Kontrèman sa anpil moun panse, Jean Hérard Richard dit Richie, otè, konpozitè, entèprèt mizik Je t'aime Cap Haïtien, fèt nan Pòtoprens le 4 oktòb 1969. Tou piti, papa l mennen l al viv Okap ki lan nò peyi a, e se vil sa ki wè l ap grandi e ki entwonize l pasyon l pou mizik. Kap Ayisyen, se kote jèn pwodij sa fè premye pa l lan mizik, yon domèn l ap kontinye evolye ladan l ak yon talan ki briyan. Yon pasyon fò pou mizik. Si jodi a, Richie se youn nan pi gwo batè ayisyen, se yon rèv l ap karese depi lontan. Sa kòmanse pou li nan legliz, yon reyalite ki souvan idantik ak majorite atis ayisyen yo. Nan yon entèvyou li te bay Bernier Sylvain ki se BS, yon figi anblematik lan près kiltirèl la, Richie, nan anfans li, paran li te renmen mennen li legliz. Sèl bagay ki te toujou motive l pou l ale lan espas relijye a, se te mizik la. Li te toujou asire l ke li jwenn yon plas kote mizisyen yo, pi presizeman bò kot batè a pou l ka swiv mouvman yo. Lè l tounen lakay li, aprè legliz, li kraze tout bagay nan kay la nan frape ak yon ti baton li itilize kòm bagèt. Yon kòmansman anba kontrent fanmi an. Depi byen lontan, paran ayisyen pa janm wè ak bon je pitit yo ki pran chimen mizik. Kòm etan yon pasyone, li te fè kòmsi l pa tande. Men sa k te fè l pran anpil baton dèfwa, se pè a lan lekòl la ki te konn mennen l lakay li. Malgre sa, kou pè a ale, yo te konn wonfle l ak chaplèt. Batri a se pa konsa non, se yon bagay m pran anpil baton pou li wi. Sa vle di ke si m ka jwe, m pa di m fò pase pèsonn, but si m ka jwe jodi an, se paske m te toujou kenbe l. E se youn nan egzanp m ta renmen bay, mwen, m pa vle pitit mwen jwe mizik. E m gen enpresyon m pral ankouraje yo anpil, paske plis ou jwenn dekourajman nan mizik lan, se plis ou pèsevere. So si yon moun pa vle pitit ou jwe mizik, voye l jwe mizik. Malgre tout moman deranjan sa yo, li pa t janm lage. Alò, nan nevyèm ane fondamantal, nan kolèj Notre Dame du Cap, li fòme premye fòmasyon mizikal li ki te gen pou non Power X. Anixon Mésidor ki toujou avè l jiskaprezan tout kote l pase. Li te difisil pou yo te jwenn kèk enstriman akoz de mwayen. Richie rakonte ke Nixon t ap jwe ak yon bas ki te gen sèlman 2 kòd. An 1990, aprè mezaventi avèk Power X, li t al fòme yon ti gwoup ki te rele Fashion. Yo te anrejistre 3 mizik pou yon stasyon radyo ki t ap evolye nan metwopòl Nò a. Depa li definitivman nan peyi a. Nan kòmansman ane 90 yo, li te kite Ayiti pou l al enstale l Ozetazini avèk manman l. Lè l rive, li te entegre Community College, kote li te etidye teknoloji mizikal, e se konsa tou l te tante lòt avanti kote l t ap jwe ak de gwoup ameriken ak jamayiken. Se te yon eksperyans tou ki te rann li grandi mizikalman. An 1992, li te deside pou jwe konpa definitivman. Pou sa, li fòme yon gwoup ki pral gen pou non Tapaj. Bò kote l, yon bann mizisyen, jodi a yo konsidere kòm vedèt enkontounab nan echikye mizikal ayisyèn nan. Nou ka site kòm egzanp, Aly Larivière, Gazzman Pierre, Nixon Mésidor. Gwoup Tapaj reyalize yon sèl albòm ki se Bòzò, sou direksyon mizikal Jean Hérard Richard, e ki pa t fè anpil siksè. Akoz e ak defeksyon kèk nan mizisyen yo, gwoup la te vin kraze. Aprè disparisyon gwoup la, Richie kontinye chimen l kòm mizisyen lib. Li te konn bay èd li nan plizyè gwoup tankou Sweet Micky, Lakòl jiska entegrasyon l nan gwoup Zenglen an 1997, aprè apèl zanmi l ki se Jean Brutus Derissaint toujou kòm mizisyen lib. Pik lan karyè li. Zenglen pral fè yon fyasko an Ayiti nan ete 1999 avèk albòm Online. ki te sòti sou direksyon mizikal Jean Brutus Derissaint. Nan menm peryòd sa a, li entegre ofisyèlman gwoup la kòm manm e li pran kontwòl gwoup la o nivo mizik. Depi lè sa a, Zenglen se siksè san kanpe. Richie se yon figi enkontounab andedan Zenglen de 1999 a 2009. Pou peryòd sa a sèlman, li pwodui 8 albòm, 5 ak gwoup Zenglen ki se Easy Konpa an 1999, Let It Groove an 2001, Do It Right an 2002, 5 Etwal an 2004, Senkyèm Vitès an 2008, e li reyalize 2 albòm solo ki se Happy 50 Konpa an 2005 e 10 ans après an 2009, e an kolaborasyon avèk Gracia Delva, Richie sòti Yo Remele an 2006. Bò kote vèsatil li, li fè pale ar li antanke direktè mizikal, aranjè, konpozitè. Li gen kapasite pou li chante tou. Souvan, li fè pasaj rap nan diferan konpozisyon li yo. Li ekri sou divès sijè. Li itilize yon ekriti ki pa sanble ak lòt yo. Kontrèman ak anpil lòt atis k ap evolye nan konpa ki ekri an pwoz, li menm li toujou ekri prèske an vè, pandan l ap jwe ak mo yo. Gen moun ki konsidere li kòm pi gwo pawolye ke konpa dirèk pa janm genyen lan tout istwa l. Nan plizyè konpozisyon li, li abitye trete de seri de sijè trivyal nan yon fon estetik. Aprè batri a fòk mwen di nou tou Richie gen sètèn nosyon nan plizyè lòt enstriman. Yon bon kolaboratè. Li patisipe nan pwojè prè de 10 albòm gwoup k ap evolye lan HMI la. Pami yo nou ka site Òkès Tropicana D'Haiti, Nu Look, T-Vice, Harmonik, Kreyòl La, Gabèl, Maestro. Nou pa bezwen di w ak konbyen atis ke li kolabore sou diferan albòm solo l yo. Li travay ak yon pleyad atis jiskaprezan n ap panse ak yon gwo siksè ke Gazzman te chante ki se Ou se. Ou se zanmi m, ou se fanmi m, ou se manman m, papa m, ou se. Richie te sinome otrefwa Superstar Maker pou diferan atis li te mete limyè sou yo pou yon seri reyalizasyon sanparèy pandan karyè l li dirije sou direksyon mizikal li. Anpil gran sipèsta nan mizik ayisyèn nan tankou Gracia Delva, Reginald Cangé, Gazzman Pierre, Kenny Demangle, Dabens Chéry, Frero Jean Baptiste. E an 2011, li te kite Zenglen pou l al fòme pwòp gwoup mizikal li ki se Klass, ki deja reyalize 4 albòm nan diskografi l, san konte plizyè lòt mizik ke yo sòti men yo pa mete yo sou plak. E Klass pozisyone l kòm youn nan gwoup tenò anndan konpa dirèk la. Avèk tout reyalizasyon sa yo, anpil moun konsidere li etan kòm mizisyen ki pi itil nan konpa a. Li endiskitableman yon fiti lejand nan mizik ayisyèn nan. Melomàn yo genyen sèlman pou yo rejwi ke yo gen yon atis tankou Richie nan mizik nou an. Li tou senpleman fenomenal. Gon bòn pati nan jenès lan ke m bay Zenglen, sa vle di ke m te bay tout mwen menm. E gon kote m vin rive, m feel ke gon mank de konfyans. De Brutus dirèkteman. Bon, de misye, paske gon antrevi l te bay, m pa t renmen, yo te di èske l panse ke Richie ka kontinye e pwodui djaz la, mennen djaz la. Misye di, bon, se nòmal si yon nèg fè 10 an ap pwodui pou satire. 2 semèn apre, lè a rive pou nou bay mizik la. M di non, j'aime satire.